Kanpe Dwat pote pou ou 7 sinyal k ap ede w dekouvri ke moun ki nan vi w la pa renmen w ankò. Avan nou kòmanse, li enpòtan pou nou fè w konnen ke sinyal sa yo pa reprezante yon verite absoli, men pito yon gid k ap pèmèt ou analize atitid moun ki nan vi w la e pèmèt ou dekouvri si relasyon w lan pa prale aladeriv. San fè plis literati, nou pati. Premye sinyal, li fache avè w pou tout ti detay. Si w remake moun ki nan vi w la fache avè w pou nenpòt ti detay, mwens jès ou fè, li deranje. Li diskite avè w pou nenpòt ti rans. E l toujou prè pou l kritike w. Menm bagay ke w te konn fè avan ki pa t vle di anyen pou li, men kounya depi w di l oubyen w fè l, tout san nan kò l tounen dlo. Tout ti mani w te konn genyen nan kòmansman relasyon an ke l te konn tolere, kounya tounen yon fado pou li. Anplis, li prè pou l di w menm bagay li konnen k ap deranje w. Ebyen kite m di w, moun sa a pa renmen w ankò. Dezyèm sinyal, li pa gen tan pou ou ankò. Nan pwen sa a, m p ap pale de yon moun ki pa gen tan akoz de travay, etid oubyen pafwa ki fè kèk ti neglijans. Men si sa tounen yon abitid, kote chak plan ke w genyen li toujou envante yon ekskiz, jis pou l pa rankontre ak ou oubyen sòti ak ou. Se kòmsi m te ka di w se yon moun k ap mawon w. Ebyen kite m di w, li pa renmen w ankò. Twazyèm sinyal, li pa di w li renmen w ankò. Si moun ki nan vi w la sispann di w li renmen w, sa se yon gwo siyal ki dwe fè w konprann ke gen yon bagay ki pa mache. Moutre afeksyon nou youn anvè lòt se yon bagay ki vrèman agreyab nan yon relasyon. Se bagay ki bèl lè de moun renmen. Non sèlman yo fè aksyon ki pou pwouve sa, men yo pran plezi nan di l ak bouch yo. Men si w rive nan yon etap kote patnè w la pa di w li renmen w ankò, m p ap di w pou preyokipe w non, men m ap mande w pou prete anpil atansyon. Sitou si ou menm ou di l sa epi w remake sa pa fè l ni cho ni frèt. Katriyèm sinyal, vi entim nou diminye. Sa se yon lòt siyal ki pi di toujou. Entimite se youn nan bagay ki vrèman enpòtan sitou lè nou nan premye etap yon relasyon. Li lojik ke avèk letan, entansite a kapab diminye pa rapò avèk lè nou te fèk kòmanse. Sepandan, si w wè mennaj ou a pa bo w, li pa anbrase w an piblik oubyen lè w sèl ak li, li pa eksite lè l bò kote w. Anplis, nou pa rantre nan relasyon. Kite m di w ke relasyon w lan p ap byen fonksyone. Paske patnè w la pa manifeste okenn dezi pou ou ankò. Malgre entimite se pa li menm ki sant yon relasyon, men pyès moun pa ka inyore ke li se yon pilye ki vrèman enpòtan. Senkyèm sinyal, li pa reponn mesaj ou yo rapid ankò, oubyen li pa reponn menm. Sa a se yon lòt siyal ki vle di w ke relasyon w nan tonbe an dezawa. Si avan li te konn reponn mesaj ou yo oubyen rele w pou pale avè w. Men kounya li ka pran dè zè pou l reponn. E kèk fwa li pa menm reponn. Bagay la dwòl. Paske lè moun nan enterese avè w, omwen l ap gen menm yon segonn pou l reponn ou menm si se pou l ta di w ke li vrèman okipe. Sizyèm sinyal, li pa konsole w ankò lè w tris. Si gen yon bagay ki pi enpòtan nan yon relasyon, se sa yo rele anpati a. Se li ki pèmèt nou mete nou nan plas moun nou renmen an, konprann sa l ap viv la epi konsole l lè l ap pase yon moman ki difisil. Sepandan, si moun ki nan vi w la fè kòmsi sa pa gade l lè w tris, lè w fatige fizikman ou psikolojikman, oubyen li jis retire kò l bò kote w lè w ap soufri, dekwa pou l pa anbrase w oubyen pou l pa pase men nan tèt ou. Pa kouri pou reyalite a. Admèt ke relasyon w lan p ap ka mache. Setyèm sinyal, li pase plis tan avèk zanmi l. An reyalite, pèsonn pa dwe anpeche moun ki nan vi l la pase tan avèk fanmi l epi zanmi l. Sa yo se bagay ki nòmal nan lavi tout moun. Men sepandan, si w wè patnè w la envesti tout tan l nan yo, alòske pou ou, li toujou ap envante yon ekskiz, soti travay byen ta, al pase tan avèk lòt moun san envite w, sa vle di tou senpleman li pa anvi rete bò kote w. Ou menm k ap gad videyo sa a, si w jwenn 5 nan sinyal sa yo nan relasyon w lan, pèmèt mwen di w sa, reveye w. Sispann pèdi tan w. Ou mèt kwè m, gen moun ki anvi rekonèt ou e ki prè pou ofri w tout sa ou menm ou t ap prè pou ba yo a tou. Se te zanmi pa w lan Skyoo. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!